Quelques caractéristiques d'un vrai chrétien. Byeneme, tout sa ki egziste gen karakteristik pa l. Egalman, yon vrè kretyen dwe gen karakteristik pa l. Nan videyo sa, nou pral ba w kèlke karakteristik de yon vrè kretyen. Ou menm ki ta renmen konnen kèlke nan karakteristik sa yo, pa bliye gad videyo a jiska lafen, pa bliye like, kòmante, e si w nouvo sou chèn nan pa bliye abòne. Nou pral kòmanse studio. Premyèman, nou genyen lamou. Pou n kòmanse, pa gen kretyen san lanmou. Byeneme, Bib la di depi w pa gen lanmou, ou te mèt pastè, ou te mèt bishop, depi w pa gen lanmou, ou pa anyen. Dezyèmman, nou genyen limilite. Li trè enpòtan pou yon kretyen gen imilite. Paske se swa w enb oubyen w ògeye. Lè w pa gen imilite, ou pa janm dakò pou moun korije w. Ou pa janm vle desann ou. Ou toujou vle ap kòmande, ou toujou vle lidè. Ebyen, pa gen kretyen san imilite. Twazyèmman, nou gen lapasyans. Nan tout sa w ap fè nan vi a, ou bezwen pasyans. Pasyans se yonn nan pi gwo karakteristik de yon vrè kretyen. Paske yon kretyen ki pa gen pasyans se yon kretyen ki sou wout chite. Paske si w pa gen pasyans, ou p ap ka simonte eprèv yo. Paske dèfwa eprèv yo konn tèlman rèd, nou konn panse Bondye abandone nou. Donk, li trè enpòtan pou yon kretyen gen pasyans. Katriyèmman, nou genyen lajwa. Lajwa se yonn nan karakteristik ki defini yon kretyen. Paske vrè kretyen, menm si li pa gen lajan, li pa gen kay, li pa gen manje, chak fwa l chonje retou Kris la, chak fwa l chonje letènite beni, lajwa anvayi kè l. Lajwa se yonn nan karakteristik de yon vrè kretyen. Senkyèmman, nou genyen lafwa. Lafwa se pi gwo karakteristik de yon kretyen. Paske l di nan Ebre 11 vèsè 6. Or, sans la foi, il est impossible de lui être agréable, car il faut que celui qui s'approche de Dieu croie que Dieu existe et qu'il est le rémunérateur de ceux qui le cherchent. Byeneme, lafwa trè enpòtan. Paske se lafwa ki pèmèt nou priye avèk asirans. Se lafwa ki pèmèt ke nou kwè ke Jezi te vini, li mouri, li resisite e l ap vin chèche nou. Donk, lafwa se pi gwo karakteristik de yon vrè kretyen. Sizyèmman, nou gen krentif. Krentif se sa ki pèmèt ke nou pa peche. Paske si yon kretyen pa gen krentif, nenpòt peche ki vini l ap tonbe. E nou gen plizyè egzanp òm de Dye ki te gen krentif. Egzanp, Jozèf, Elize, avèk anpil lòt ankò. E setyèmman pou n fini, nou genyen dousè. Lè yon kretyen gen dousè, li konn kòman pou l pale. Paske chak moun gen yon jan pou pale avè yo. Chak moun gen yon fason pou pale avè yo. Lè w gen dousè a, li pèmèt ke ou pa gen kòlè. Ou bezwen dousè pou reziste, pou pa fè kòlè, e pou w pa joure. Se te kèlke karakteristik de yon vrè kretyen. Ou menm ki t ap gad videyo sa, m espere ke w tande, ke w konprann, e ke w pran nòt, e ke w mete l an pratik. Ret ak Bondye, lapè.